Ey, pran yon ti tan, gade videyo sa jiska lafen, mwen garanti w, sa k rele achte savon lave nan sipèmache a, ou pap janm fè sa ankò, menm jan avèk mwen. Depi plis ke 5 an, mwen pa janm achte sa nan sipèmache. Vini m montre w byen fasil kòman ou kapab prepare l avèk lwil ke ou fin fri lakay ou yo. Nan yon bokit, mwen ajoute yon kilo soud kostik. Ou prale nan yon sipèmache, w ap achte soud kostik la. Lè w ap achte l, si w te jwenn sa ki make 99 lan, ou mèt pran l paske w ap jwenn yon pi bon rezilta. Aprè, mwen ajoute yon lit dlo edmi. M ap bezwen yon bwa ki long, konsa jis pou m kapab dilye soud kostik la nan dlo a. Lè ke mwen asire m li fin fonn, m ap ajoute 5 lit lwil ke mwen fin fri. W ap bezwen mete gan, w ap bezwen mete maskala e linèt. E lè w ap prepare savon sa yo, ou bezwen rete nan yon espas ki alè lib, konsa pou gaz ki nan soud kostik lan, li kapab jwenn espas pou l kapab degaje l. Toutan ke ou bat savon an plis, se toutan sa, lè savon an fin sèch, l ap vini pi blan. Mwen te ajoute 180 gram bikabonat ki pral dekrase rad sa lè m ap lave avèk savon m nan. Mwen te ajoute yon peti kiyè sèl ki pral jwe yon wòl de konsèv. La, mwen ajoute 2 bèl kiyè sik ki pral jwe yon wòl de gliserin. Lè m ap lave avèk savon sa, li pa fouti dekale do menm. Mwen te ajoute la 2 bèl kiyè fab, konsa pou savon m nan kapab plis kimen toujou. Chak sa ke ou fin mete, ou bezwen brase l konsa jis pou kapab dilye li. Jan ou wè koulè a la, se pa konsa l ap rete, mes chéries. E sa k fè m di w, toutan ou bat savon lan plis, se toutan savon an ap vin pi blan lè li fin sèch. La a, mwen pral ajoute yon bouchon Suavitel, konsa savon m nan ap gen yon bon odè, yon bon sant santi bon. Lè ke ou lave rad sa, w ap pran sant savon an santi bon. La a, mwen te ajoute yon ti likid e mwen k ajoute l, si w pa genyen l tou ki pa yon pwoblèm. Aprè, ou pral ajoute yon boutèy detèjent ke nou lave vèso a, 500 mililit detèjent kokoye. Sa se enpòtan. Lè ke tout w ap brase l, mes chéries, w ap wè l kòmanse vin près nan men w. Lè sa tou, avan ke menm ou kòmanse tout preparasyon yo, ou bezwen prepare yon bwat oubyen yon kivèt jis pou kapab tann savon an. Deja, mwen voye yon grand salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo, ou menm k ap swiv paj sa pou la premye fwa ki poko abòne, nou envite w fè sa ou p ap regrèt. Sitou ou menm ki gen timoun, depi w rive sou paj nou yo, ou mèt fè yon kanpe, paske w ap jwenn anpil bèl resèt, anpil bèl astis tou pou fanmi an. La, nou wè m ap kontinye bat savon an. La, nou wè mes chéries, mwen ajoute 250 mililit dlo frèt ladann ankò. Epi tou, savon an la, li prèske bon pou m al kouche l, mes chéries. Lè ke w ap kouche savon an, ou kapab, si w ap fè savon an, ou kapab fè l nan maten byen bonè, oubyen ou kapab fè l nan laprèmidi, epi tou l ap jis pase sware a. Pa fè l nan moman ki gen chalè, kòmsi solèy cho. Paske se yon pwodui ki cho ke li ye. La, mwen te deja pran yon bwat, mwen te mete yon plastik ladan l, epi tou mwen kouche savon m nan. Aprè m fin kouche l, nan anviwon 4 èdtan, men kòman ke li gentan ye. Mwen pa kite l fin di avan ke menm mwen koupe l, mwen koupe l avan li fin di nèt. La, n ap wè m ap fè de bout ansanm avèk yo. Kounye a la, mwen pral kite l pou l kapab byen sèch. Ou wè lè l fin sèch la kòman l vin blan? E sa m di w, toutan w bat savon an plis, se toutan sa savon an ap vin pi blan. La, se lè li te fin sèch nèt. Mwen pral moutre nou kòman savon sa kimen. E se pa gen yon moun ki achte savon nan men m, oubyen pa gen yon moun mwen fè kado nan savon sa ki pa temwanye de savon sa. Mwen garanti w, ou kapab fè anpil lajan avèk pwodui sa, ok. La, mwen te moutre nou nan eponj lan, m ap moutre nou se pa sèlman nan eponj lan li kimen, vini m moutre nou nan ti mayo sa, kòman savon sa kimen. Toutfwa ou wè videyo a ap itil ou oubyen ap itil yon lòt moun, ou kapab pataje l nan gwoup yo. Ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, konsa l a kapab aprann fè pwòp savon lave li. Ok mes chéris, pa bliye ke mwen renmen nou. Pa bliye tou Jezi ap retounen. Rete konekte pou yon lòt videyo. À la prochaine. Bizou, bizou. Like, pataje.